Ti cheri. Wi. M vrèman dezole wi e pou reyaksyon mari m paske l fache ansanm avè w la. Ou konnen sa ou te di dènyèman te vrèman deranje m, m te oblije pataje sa ansanm avè l. De kisa w vle pale menm sis? De sa nou t ap pale dènyèman an, ou sonje lè w te di m konsa ou te anvi antre nan mitan nou an. Sa te yon ti jan fè m mal epi m t al di mari m sa, li m wè l vrèman an kolè, ou konprann? M vrèman dezole wi, e pa fòt mwen. Kot pou sa w fache an la sis? A ou konnen, m te vrèman fache. Bon, se pa sa mari w di m. Li di m si sa te fèt li t ap byen renmen sa. Kisa? Sa vle di Patrick, pou jan ou sot montre mwen an kolè kontre sa, epi kounya se sa ou vin di sè m nan la? De kisa w vle pale menm sis? M sot eksplike Patrick sa w te di m nan. M di l li ki deranje m. Moman w sonje dènyèman m t ap eksplike w m te pase ansanm avè l la. Kounya l tèlman montre m li an kolè, epitou ou vin di l ou t ap renmen sa, ou t ap renmen fè l pa vre? E sa w vin di la? Pandansetan w montre mwen an kolè. Sis, sa w panse a se pa sa ditou. Kisa? Se moman w te pase ansanm a mari w lan. Mari w lan vin di m kòman sa te fè l plezi. Se sa wi m te di w. Antouka Patrick, ou dwe m eksplikasyon. M ap tann ou. Oh, ou genlè bezwen m. M bezwen w menm wi. Menm wi. Ban m di w, sa w gen w foure bèk ou nan sa k pa gade w konsa? Kisa k pa gade m w ap pale? Kòman kisa k pa gade w la? Sa w te gentan al di sista la? M pa konprann. E nèg lan w bezwen? Non. E poukisa w ap foure dan w nan sa k pa gade w konsa? De kisa w ap pale? Kisa Ou fè kòmsi w pa konprann de kisa m ap pale. Si w pa di m, m p ap konprann. Ou pa t ap janm konprann non. Kisa w di sista la? M pa konprann. Nèg lan w bezwen? Non. Byen okontrè, si gen yon moun ki bezwen nèg la, se ou menm. E menm si m te pran, sa sa gade w? Aparamman, m te ka doute, men aksyon yo pwouve m ou se yon bon penbèch. Kisa? Oh, ou oze leve men w nan figi m? Wi, m ba ou l menm wi. Dakò. M ap fè w kenbe lang ou nan bouch ou pou sispann foure dan w nan sa k pa gade w. Ebyen, kòm m wè w pa pè dife, ou jwe alèz a dife. Ou konn sa k pase? M ap fè w kenbe lang ou nan bouch ou tande, pou w pa foure dan w nan sa k pa gade w. Ebyen, m pa doute ou te yon sòsyè. M ap mande kòman fè yo sè. Franchman, yo diferan. Yon seri de bèl fanm pa ka wè, k ap twonpe nan lakou a. Ou wè isit la ou rete kounya? Poukisa kesyon sa? Non paske men m pa konnen m te kite moun nan lakou a, m wè jan w standby ou la ou kanpe an mèt kay, an mèt lakou. Sa fè pye kokoye ap manke a wi. Nò fou nan moute kokoye. Tande non derayèz mwen, brasèz mwen, ou pa lèd non. Nòmal. Talè, kisa k voye w la? Ki van k voye w la? Nan lakou m nan? Voye w voye w? Nan lakou m nan? M pa konnen non, voye w voye w? Kalme w. Fon poze paske. M pa t al di moun non pèdi. M pa ka pèdi, m pa ka pèdi nan pwòp lakou m. Nan pwòp lakou w. E ou k fi, ou plis ka pèdi. Dayè yon sèl gason m konnen k ret la mwen menm se mesye Patrick wi. M pa konn wè vizaj sa mwen menm. Premye fwa m. Kiyès mesye Patrick la? Tèlman ou pa ret la ou pa konn kiyès ki mesye Patrick la. Mande mesye Patrick de mwen, mande mesye Patrick qui je suis, qui suis-je? Qui est-ce que je tu es ici? Tande? Mande mesye Patrick de mwen. E premye fwa m wè vizaj ou la non. Tande non, tande non, Brassens, ou pa mal non. Anfòm wi. Kote w soti? Yo konn di fòm koko, gon fòm Benedicta wi. Kote w soti? Ki jan de moun ou ye? Non, j'étais par là, je viens de rentrer par ici. Tu vois. Judith, kòman w ye la cheri? M anfòm wi bebe. Sa k pase menm ou bèl konsa? Oh. Ou toujou ap voye flè ou menm? Ebyen, bon konnen m deja. Ou konn m mache sal. Men mwen, ou di w gen bezwen. Ou tèlman bezwen la, si w pa t vini, rele m ta pral rele w la ankò wi. Sa m konnen, m konnen sèlman lè w gen bezwen m ou rele m. Oh oh, fò m tcheke w, pa bès mwen ye. Sa k pase kounya a? Sa w konnen m gen la? Ou konnen sè m nan, li gen yon ti pwoblèm menm avèk nèg li an. Ou konnen depi li tris, ou konnen se mwen ki tris. So, nèg la ba l pwoblèm. E tou dènyèman m wè l ap kriye, bagay sa yo. Epi m te nan telefòn mwen, men li te vin wè m nan telefòn mwen ap pase foto, epi m tonbe sou foto w, epi li tou di konsa, a, li tcheke pou li renmen w, bagay sa yo. Pou fason ou konnen. E bon ti nèg ou ye bagay sa yo. Sa ka pa tonbe sou ou. Bay respè a ou. Sa k pase? Konnen, depi fi an di konsa tonbe pou ou, kounya la se ou menm ki pa met jènjan w pou l konvenk li. Sa w di m la, bagay serye? Oh, ou konnen depi moun nan renmen w menm. Konn sa m ap fè? Fò m al rele l pou ou tou wi. Li la? Oh, pa la. Non, talè, talè. M pa t prepare m pou sa, monchè, men. Ban m di w. Pa vin fè bagay mawozo la, non. Ah, tande. Men, men sa w ap fè. Pa gen pwoblèm. M ap chita la, m ap tann li, ou al rele l. Men, nèg la pa la li menm? Non, li pa la. Men ok, yon ti pale pa pwoblèm non. M ap ret tann. Yon ti pale a. A men jènjan si w vin ban m bagay mawozo la. Bagay pou tou bon wi. Sanmi? M ap vini. Ouvè kò w. Kòm si w byen pèmèt mwen menm. E sa k pase menm? Sa k pase kisa? Ou pa mal non. Ou ka fè yon fèt wi jan m wè a la. Manje mi oubyen m pa konnen. Ou tankou yon gato wi, ou tankou yon gato nan vèy, ou konn sa yo ra, gato nan vèy. Ou tankou yon gato nan vèy wi, ou gen krèm. Kiyès ou rekonèt bò isi a? M apèn rekonèt yon moun wi, e paw la. E paw la bèl bebe. Epi kiyès ki ouvè baryè bò antre tou? Ki baryè? Baryè k devan, kiyès ki ouvè? Men talè, m pa konprann. La e lakay ou y ap pale avè w poze w menm. M pa konnen non, e la m ap travay, ou pa gen sa pou di m. W ap travay, w ap travay. Sa k di w a ki kòb yo peye w? Madanm nan k peye m. Madanm nan k peye w? Ya. Kote w konnen l jwenn kòb la? Bon, l ap travay, w ap di kote l konnen l jwenn kòb la. L ap travay la? Ya. L ap travay la. Ay travay, men depi w wè sa 7 dola yo peye w, paske kòb li ap touche nan travay li. Lajan l rele, lajan l rele wi. Se pa vòlè pou vòlè. Bèl timoun tankou w pa k ap travay pou 7 dola. Mesye al fè wout ou tande. Wè, wè, nou gen machin, nou gen moto. Ah mesye m pa tande sa w ap di m nan la. Yon vye bekàn ou pa genyen. Konprann? Monte wè la tande. Pa fè sa. Apre poko tande. Apre, li pa mal non derayèz mwen, brasèz mwen. Pa mal non. Fò m kwaze a Esther wi, m mande kote jwenn ti manje sa. Gade plas li a dous konsa. Oh, bonsoir. Bonsoir madame. Ça va? Oui, ça va. Sè m nan di m ou te gen bezwen m, m pa konnen. Sa sè w la di w? Sè m nan di m ou te gen bezwen m. Kòman w ye? M anfòm, gras a Dye, ou menm? M anfòm. Bon, w pa alèz, ou lakay ou. M alèz, wi. Wi, men mwen, wi, m pa konnen. Bon, jisteman, m te gen bezwen w vre, wi, paske gen kèk bagay, sa fè bon tan ke mwen te anvi di w. Bon, m te vin la, e se kote la m te vini, men l di m ou la, bon, m tou sezi okazyon. Ok. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Men sè m nan pa di w ke m se yon madan marye? Jisteman, l di m sa. Se sa k fè m pa vle kite twòp tan pase. M panse ke plis tan ap pase ke m pa di w sa, se plis ke l ap twò ta pou mwen. Oh! Ou bèl anpil. Oh, mèsi. M panse ke ou wè sa deja. Kisa? Kote m vle rive a. Jiska prezan m gentan pale ansanm avè w deja. Imajine w m se yon madan marye. M pa ka gen relasyon avèk yon lòt moun ankò. Se yon bagay ki trè senp pou konprann. Bon, ou ka toujou devwale santiman w pou yon fi. Men fò w aksepte tou si fi a di w li marye, li p ap ka gen relasyon ansanm avè w. Ok. M dakò ansanm avèk opinyon w. Ok. Men èske sa posib, menm pou kèlke segonn, pou te ka konsidere m kòm yon moun ki enpòtan pou ou? Sa k pase menm? Ou vin bèl depi lè kòmsi nou kite lekòl la mwen kòmsi flè w ap voye menm. M gen lenpresyon e lekòl ki t ap souse m. Sa k pase? Kote nou la, nou la, n ap rete. M pa konprann ou menm paske jan m konnen w, ou vye bagay ou anlè epi ou figi w konsa, ou gon pwoblèm? Anpil. Sa w gen la? Pwoblèm. Dènye jou sa m tèlman ap sibi menas. Nan men, bon, nan men moun, nan men demwazèl. Menas kòman? Èske menas w ap sibi a kòmsi e yon moun ki pran, fi a pran nèg ou, anbyen ou pran mennaj li, m pa konnen kòman, kòman w ap sibi bagay sa a? Non, e pa nan fason sa. Te m esplike w. Li gen, li sanble gen kontak ansanm avèk yon sè l, epi vin jwenn ke m zanmi sè a, li vin panse se mwen k ap monte sè a kont li oubyen k ap pale sè a kijan pou l ranje de seri de bagay. Ya, men kòman, sa w fè, sa w fè ou menm nan ka sa? Kòmsi, kisa w fè? Bon, m toujou bay zanmi an konsèy. Men ki stil de menas, kòmsi l fò, èske li, Oh, li tire kou sou mwen. Oh, tire kou sou ou? Wi, ban m kalòt. Kòman sa? Jan m di w la. Li ban m kalòt. Ah bon? Kalòt tou? M kapab di sajès mwen pa pèmèt mwen remèt li. Ki bagay sa w ap di sajès bagay? Pa gen bagay sa. Ou ap wè, pa gen bagay. Moun nan ba w sabò, ou vin kot, non, m pa nan lojik sa ankò. Kòman l ba w sabò a? Non, kalme. Ou tankou yon sè pou mwen wi. Kalme w, m konprann sa, men li pa vo lapèn. Kiyès li ye menm? Èske, oh, ok, ou nan lyen avè l kòmsi e zanmi w oubyen m pa konnen, men sa k fè l ba w kalòt? Sè l se zanmi m, donk li pa vle relasyon mwen menm ansanm ak sè l la. Li pa vle nou zanmi. Shit, mesye. Se sa. Sa vle di ou oblije rete frèt konsa, epi tou bagay la ap trakase w, pa janm chèche wè, ou pa janm chèche wè okenn moun menn. Men ou konnen atitid mwen. Men fò w chanje l. Ok, ou pa konn non l, ou pa kòmsi ou pa gon imaj de li menm? M sèlman ka dekri l, bon, se yon demwazèl, li pa twò wo, li, kòman m kapab di l? Èske sè l la pa ka ba w non l? Bon, m eseye raple m paske souvan non l, yon sèten de Judith konsa. Judith? Wi, e kòman w fè etone? Judith? Fuck! Piga Judith m panse a non. Paske m gen misyon pou Judith deja. Li te fè m yon derespektan. Judith. Dekri l pou mwen silvouplè. M pa twò fò nan deskripsyon non, paske se pa yon moun m pran tan gade l. Ok Judith, a nou de cheri. Depi se ou menm, a nou de bebe. Non, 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 m pa vle fè la. Pa fè m, pa fè m sa. Pa fè m sa, pa fè m sa. Ou te vin kote m, anben ok, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ale Wad. M pa vle ou fè vyolans non. Ale cheri, ale. Ebyen ok. Ou konnen w se yon ti sè pou mwen, pa vre? Ebyen, ou mèt ale. M konn sa, dakò? Dakò. Shit! Oh! Judith atake m. Bon, konn ki bò l pran la. A nou de Judith. Oh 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 Kisa l ye la? Sa k pase demwazèl sa la? Talè. Ou gen travay pou fè? Se pa ou ki se madanm nan? Premye fwa w tande sa? Kòman l ye? Kè sa? E pa mari madanm nan w ap koke avè l konsa? Pa travay nou demwazèl. Sa w ap fè la? Sa di moun pa ka ret nòmal nan kay la la? Sa e nòmal li ye la? Sa son bagay nòmal li ye. E bòfrè m li ye tou nòmal pou m kole sou li, e pa zanmi m li ye tou? Ebyen l ka bòfrè m tou. N ap bòfrè tande. Kòman pou l bòfrè w la? M pa konprann ou. Ki sa w ye nan kay sa menm? Di m byen, m pa konprann ou. Ou menm tou, ki sa w ye nan kay la? Depi lè m te parèt nan kay sa, depi lè m te parèt nan kay la, m te gentan yon move moun ou ye wi. An madanm nan pral plake avèk mari l la konsa. Kisa ki rele plake a? E plake ou wè l te plake la? W ap karese l, men w nan dèyè l, m pa konnen men w tout kote. Ou te wè men m nan dèyè l? Antouka cheri, balon an nan men m, nou gen de chwa. Swa ke m di madanm nan sa, oubyen cheri m jwe jwèt la tou. M ansanm avè w. Talè, m pa konprann. Lago n ap fè la, m pa konprann. Balon, balon an nan men m. Antouka, dayè mwen menm. M pa wè gen foutbòl la, m pa wè tèren la, m tande balon nan bon kreyòl. Jan yo konn di l an bon kreyòl, e kalbas gandyòl mwen ye. Depi madanm nan sot travay, pom tou lage l nan men m.